Bonjou, bonswa. Depandaman de lè videyo sa pral rive sou ou. Jodi a mwen mete vwa m anba videyo sa pou m vin fè yon ti pale nou de sitwayen sa. Sitwayen sa ki vann tèt li sou rezo a antanke yon milyonè. E brèf, misye di li te konn vann ti kawòl eksetera epi li devni milyonè. Men misye fè konnen li rele Jameson Artiste. M pral detaye sitwayen sa ba nou. Misye son ti vòlè. Misye se nèg ki monte yon rezo mafya k ap kase ponyèt moun, k ap pran kòb moun, di ke y ap kreye biznis an liy pou ou. Mwen menm k ap pale la, m pa la pou m detwi moun. Men konsa tou, depi yon moun ou fè yon moun yon bagay, rezo a m konnen l, menm jan moun nan, ou menm ou konnen l la, Jameson, atis, menm jan ou konn rezo a m konnen l tou. Nou pase pa rezo a pou ou. Paske jan ke w ap vann tèt ou, pèsonn moun pa konn ki sa k kache dèyè w, yo pa konn kiyès ou ye vrèman. Ebyen Jameson rele yon dam ki ap viv California sou Messenger. Jameson di dam nan, e men kiyès mwen ye, men kiyès mwen ye, se nèg ti kawòl la, ou k ap swiv mwen sou rezo a, eksetera, patati patata. E ou gen posiblite ou kapab fè 40 al 30 mil dola pa mwa sou entènèt la. Ou konnen Ayisyen gen de bagay depi l pa konnen, l ap mande esplikasyon. Epi mande esplikasyon, Jameson sa n ap gade la, misye di dam nan, wi, men kòman n ap kreye yon biznis an liy pou ou, se yon store l ap ye, e w ap gen bezwen 2000 dola ameriken pou nou kreye store a pou ou. Dam nan di bon, pa gen pwoblèm. M kapab fè w jwenn 2000 dola ameriken an, se kòman? Misye di gen de posiblite. Ou kapab voye l pa transfè, oubyen tou, si w pa gen likid nan men w, ou kapab ba nou nimewo kat de kredi w, n ap pran l sou li, men w ap rele bank lan, bank lan ap ba nou aksè pou nou pran kòb la. Efektivman, dam nan antann avè misye pou 2000 dola ameriken. Dam sa ap viv California. Misye jwenn kòb la. Misye fin jwenn kòb la. Men, lè misye wè dam nan enterese a antre, la m ap pale de Jameson, ki vann tèt li kòm yon milyonè. Se kòman l milyonè a? Se kòman? Fò nou al chache konnen kòman misye milyonè a. E m ap tou di nou sa tou, yon moun ki milyonè p ap chita ap ranse radote konsa sou rezo a. Moun nan gen dwa fè yon pase sou rezo. Tande, moun nan ka fè yon pase sou rezo. Men, chita ap ranse, radote konsa sou rezo a, se pa bon. Lè misye fin resevwa kòb la, kounye a misye, se li menm lè l vle l chwazi rele dam nan. Se misye kounye a, misye e fin an di an priyorite, kòb li nan men l. A lè dam nan wè 2, 3 jou pase, li pa janm tande misye ankò. Epi men yo te bay dam nan yon nimewo de WhatsApp. A dam nan rele nan nimewo a. Dam nan wè se yon lòt moun li jwenn k ap pale angle avè l. Tandiske misye kreyòl li te pale avè l. Li jwenn yon lòt, yon fi ki pa k ap pale angle avè l, li di wi, se nan tèl biwo ou rele. Sa dam nan esplike. Dam nan li pale angle byen. Dam nan esplike, li di men kòman, men kòman. E moun nan di wi, men mwen menm mwen se Laura. E m ap travay avè Jameson. E enben m a bay Jameson rapò a pou ou. Nèg sa a n ap gade la ki vann tèt li kòm milyonè, e nèg ti kawòl ki sòti de ti kawòl ki pa sa milyonè a. Enben misye se ponyèt moun l ap kase sou rezo a. Ponyèt moun l ap kase. Dayè lè misye ap montre w l ap fè kou, misye pale, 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 pale san ke l pa di anyen vrèman. Il parle, il parle, men san anyen di. Jis pou moun kapab swiv li, pou l pote atansyon li avè moun. De la etan, dam nan pèsiste rele, pou l wè si l kapab jwenn e biznis an liy nan yo te di y ap kreye pou li, pase 2000 dola ameriken l deyò. Yo vin fè dam nan pale avèk yon twazyèm moun. Moun sa di l rele Pwofèt Jan. Lè moun nan di l rele Pwofèt Jan, moun nan di, enben, e wi, nou kreye store a an liy pou ou, èske ou gen konpitè, èske ou gen laptop? Dam nan di, wi, mwen gen laptop. Yo di, enben, se piske ou gen laptop, e n ap voye non sit lan ba ou, n ap sesi, n ap sela, pou w kapab gen aksè avèk store an liy nan. Dam nan di, enben, oke, pa gen pwoblèm, m ap ret tann nou. Jounen an fini, yo pa rele dam nan. 2 jou pase, yo pa rele dam nan. Lè dam nan, li menm, li pèsiste rele kounye a, yo vin pa pran apèl dam nan lè l ap rele. M pa chwazi site non dam nan. Next time, m kapab site non dam nan, menm vwa dam nan, nou kapab wè jan ke m met vwa m anba videyo sa, nou kapab wè vwa dam nan anba videyo sa. Kounye a, yo vin pa, e lè yo vle yo pran apèl dam nan. Patnè sa n ap gade la ki vann tèt li kòm milyonè sou rezo a. K ap mache kase ponyèt moun, se yon rezo misye monte, yon rezo mafya, yo vòlè lajan moun sou rezo. Kounye a la, lè yo vin repran apèl dam nan, dam nan, yo di dam nan konsa, pa gen pwoblèm non, pou gen aksè a sit la, e w ap gen bezwen yon frè ankò de 300 dola ameriken. Dam nan di, men non, nou pa t gen, se pa t sa nou te di m, nou te di m, m ap sèlman gen bezwen 2000 dola, n ap kreye store, yon store anliy pou mwen, m ap fè sesi, m ap fè si, m ap fè dat sou li, se sa nou te di m. Men nou mande m si m gen laptop. Mwen di nou wi m gen laptop. Kounye a la nou di m fò m bay yon lòt frè 300 dola ameriken. Dam nan di, men ok, pa gen pwoblèm. Twòp monte desann, twòp demach, nou mèt pran kòb mwen. Nou mèt ranbouse m lajan m. E m pa nan sa ankò, m pa gen bezwen kòmsi store anliy nan. Paske m gentan pa konprann sa n ap di m nan la. Pou moun ki pral swiv videyo sa. Mwen menm k ap pale a la, misye bloke m. Paske lè misye poste, nou wè misye ap poste machin, misye ap poste foto, misye gen liv pou vann, li di w avèk liv sa, w ap fè si, w ap sela, yon milyon, en. Enben, mwen menm misye bloke m paske m konn di moun yo pa koute misye paske misye se yon ti visye, yon ti vòlè l ye, men kisa l ap fè sou rezo a. Si misye pat bloke m, m tap, misye te ka chache yon fason pale sou Messenger san ale, misye ranbouse fi a kòb li. Men, kounya la, misye ap pwopoze li konn rezo a sèlman pou, non monchè pa fè sa. Ok, ou konnen trè byen, ou menm, ou gen yon lòt moun bò kote w ki rele Laura, avèk yon lòt, an di gangster parèy ou, pirat parèy ou ki di li rele Pwofèt Jean, se nou 3 sa yo ki kominike avè dam nan, ki kase bwèt li pran 2000 dola ameriken nan men l lan, nou pa janm remèt fi a kòb li. Monchè, kèlkeswa moun ki rekonèt misye, nou mèt pataje videyo a, voye l bay misye, pou misye rele fi a California pou li remèt moun yo 2000 dola ameriken, pou li remèt fi a 2000 dola ameriken. E yo te fè yon premye moun sa. Yo te pran 4000 dola ameriken nan men moun nan. Nan goumen, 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 yo remèt moun nan 2500. Rès la rete nan men yo. Nou konnen trè byen kisa n ap fè sou rezo a. Kòm se ou menm ki afiche, se ou menm gèlè ki patwon an. Kòm ou di ou se milyonè, m ap redi l ankò. Milyonè pa chita ranse, radote konsa sou rezo a. Ou ka fè yon pase sou rezo a. Ou se yon nèg k ap chache lavi miyò menm jan ak tout moun sou rezo a. Tande? Remèt moun yo kòb yo ti mesye. E si w pa remèt lajan, gen lòt videyo k ap fèt toujou. Mwen lèse nou. E pataje videyo sa mwen pou la jwenn misye, pou misye remèt moun.